Bondye pa janm kòmanse pou l pa fini. Wi, Bondye pa janm kòmanse pou li pa fini. Ou konn poukisa m di w sa? Ban m kòmanse eksplike w avèk lekti sa. Ils se rendirent à Bethsaïda et on amena vers Jésus un aveugle, qu'on le pria de toucher. Il prit l'aveugle par la main et le conduisit hors du village. Puis il lui mit de la salive sur les yeux, lui imposa les mains et lui demanda s'il voyait quelque chose. Il regarda et dit : J'aperçois les hommes, mais j'en vois comme des arbres et qui marchent. Jésus lui mit de nouveau les mains sur les yeux, et quand l'aveugle regarda fixement, il fut guéri et vit tout distinctement. Alors Jésus le renvoya dans sa maison. Mak, chapitre 8, vèsè 22. Lè n ap gade nan tèks sa a ke nou sot li a, anndan tèks sa a mwen tire ke Bondye pa janm kòmanse pou l pa fini. Ou konn poukisa? An nou imajine ke yon avèg ki pran yon premye dòz pandan ke li rankontre avèk yon mèt, epi mèt la di li, lè mèt la fin pase labou an nan zye avèg lan, li di li ale lave zye li nan basen Siloe a. Lè avèg lan fin ale nan basen an, li lave zye li, li lave vizaj li, epi li retounen. Epi mèt lan poze l kesyon, li di li, E kisa w wè? Kòman w wè? Eksplike m enpe. Epi avèg lan di li, Monchè, kòmanse gen ti amelyorasyon, wi, kòmanse gen ti amelyorasyon, men gon bagay, m wè moun yo vrèman. M wè moun yo, men, m wè moun yo se tankou pyebwa yo ye. E kòm tankou pyebwa, se kòmsi y ap mache. Imajine nan peyi nou Ayiti, yon sitwayen ta ap mache yon ti alanjelis epi pou l ta wè moun k ap mache swa vin sou li oubyen ap pase kote li, se kòmsi l ta wè se pyebwa ki ap mache. Ann di ke nèg sa ta gen yon manchèt nan men l, oubyen yon kouto, kèlkeswa yon am blanch oubyen yon am a fe, epi pou l ta wè moun sa yo ki ap mache, sesi pou li menm yo pa moun, paske se pyebwa ke li wè. Èske ou kapab, ou ka panse ki reyaksyon mesye sa a ta pral genyen? Manchèt li nan men l, epi li wè moun k ap pase, se tankou se pyebwa. Sa l wè yo, se pa moun yo ye pou li, men se pyebwa. Men, Kris lan li menm li gentan wè gen yon danje nan sa. Lè l gentan wè gen yon danje, ki bagay li fè? Li mete men, li poze men li sou avèg la. Epi, avèg lan di l, Mentnan tout bagay klè. M wè tout bagay nòmal. M pa wè moun yo sanble ak pyebwa ankò. M wè moun yo, se moun yo ye, yo mache nòmalman. La m wè klè, tout bagay nòmal. Ebyen, m pataje tèks sa a avè w, se pou m di w ke Bondye pa janm kòmanse pou l pa fini. Kèlkeswa dosye ke w te genyen an, kèlkeswa pwojè ke w genyen, depi w te envite Bondye ladan li, l ap fini l, l ap ede w. Li p ap kanpe nan wout. L ap kontinye avèk pwojè w lan. E w ap reyisi. Paske li pa janm kòmanse pou l pa fini. Bondye fidèl, li gran. Se zanmi w Plezan. sage comme la sagesse.